hello, hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Depi nou wè ti vizaj sa, nou deja konn se Maestro Black Flow, si w bliye non m ou ka rele m Black, met nan panse w. Ay di ke la, jodi a m vin esplike nou kèlke choz a Pwomosyon Kreyòl. Pwomosyon Kreyòl se yon team li ye, tout moun konn sa. Sou non sa l ap pote, nou deja konnen Pwomosyon Kreyòl se yon team. Wè te vin ak yon premye epizòd feyton sou li, ki te rele Konfyans nan Bondye. Mezanmi, l pa t fini byen, e l tou pa t gen bon jan nou pase a. Pwomosyon Kreyòl gen anpil moun ki te ap swiv li anpil. N ap pran nan videyo ke nou konn ap poste, nou konn ap gen plis ke 5000, gen plis ke 4000 moun swiv yo. Bon, sa m kapab di nou mezanmi, m ta anvi pou tout moun yo retounen ankò, jan nou te ye a mezanmi, tanpri souple, tounen, paske nou p ap regrèt, menm sa k te genyen nan ansyen an, se pa yo k genyen nan prezan. Mezanmi, m ta anvi pou nou ka ede Pwomosyon Kreyòl, pou Pwomosyon Kreyòl ede nou tou. Jan w wè n ap fè tutoriel, twoup la fè tutoriel, ap montre nou kijan de plis enfòmasyon. Mezanmi, se nou tout ki frè, ki met ansanm pou nou fè bagay yo. Se kolabo li ye. Nou ka di konsa, a, Pwomosyon Kreyòl pa ban nou anyen non, semèn sa. Mezanmi, nou pa bezwen oblije kite l pou sa, pou nou vire do nou, pou nou ale. Pwomosyon Kreyòl renmen nou anpil. Se nou pa panse ak sa, mezanmi, fans yo. Si nou pa t renmen nou, n ap gade chak jou, m gon tutoriel pou m ap fè, si m pa fè l chak jou, m fè l 2 jou, mezanmi, se yon tan m pèdi tou. Epi pou n ap poste videyo pou nou. E, n ap, mezanmi, nou gon gwo aktè nan bagay la ankò, nou pa respekte. Vwala, n ap gade, nou gen Kendy Mix, nou gen Carline, aktris videyo a, so tout moun konnen sa. E nou gen Gino, se gran tèt nan videyo a tou, ak team Pwomosyon Kreyòl la. Nou gen Pè Exan, Mistè Gay, mezanmi, n ap swiv pou n ap konstate moun sa yo, se sipò chanèl Pwomosyon Kreyòl la. Nou sipoze baze sou yo, mezanmi, moun sa yo, nou sipoze ba yo anpil respè pou sa y ap fè, pou sa y ap pwodui. Se atenk de yo tou ki fè nou wè m sou chanèl Pwomosyon Kreyòl sa tou, atenk de yo ki fè n ap jwenn anpil siksè nan fim nan. Mezanmi, nou salye yon ti demwazèl ankò ki rele Taïna, sou non a Christine nan Konfyans nan Bondye, li te konn ap jwe avèk nou. E, ok, ki rele Rosedaline. Ok, ok, Rosedaline. N ap salye l an bon granmoun e an gran jans, an bèl jans tou. Se yon moun ki trè cool. Nou te renmen fason l. Se yon pikòp, pikòp. M ap pikòp la pou li. E nou gen anpil tou, anpil moun n ap salye. Nou pa ka salye tout moun mezanmi jounen jodi a pou m te ka di anpil mèsi pou moun sa yo. Anpil love, anpil love, anpil love. Apa. E pou fanatik yo tou, m gen moun m te ka konstate. M gen youn, ti, nou gen anpil moun. So, m pa ka sipòte yo. Ok, m ap big up Jeff 3 wa, anpil respè bro. E gen moun toujou m ap site, Esther, e m ap site kèt. Kèt, m pa moun m te ka site ankò, m pa moun m te ka site. M ap site anpil fanatik, anpil moun ki sipòte nou nan sa n ap fè. Anpil love! Nou p ap dekouraje avèk nou. N ap toujou pote ti bagay k ap enterese w pou k ap. Mezanmi! Pwomosyon Kreyòl ap pral vin ak yon kay ti videyo movie la mezanmi. E l ap pral gen bagay. Nou pral wè kote montaj fèt. Nou pral wè kote ki gen anpil bèl jès. Kijan ke lavi a ka pote pou ou. Mezanmi, nou t ap poze anpil. Ane sa a, nou vin ak lòt siksè, lòt love, lòt move videyo k ap soti nan fen dane sa. Mezanmi, ane sa, nou ta vle pou nou fè chanèl la rive nan sa ke nou bezwen. Mezanmi, ban nou ti love la pou nou pa dekouraje travay pou ou. E fanatik yo tou pa sispann gade nou. Kite like la pou nou, abòne avèk chanèl la, kite yon ti kòmantè pou di sa w panse nan chak videyo ke nou poste. Nou vin ak epidemi pou nou, nou fè pwomo pou tout ti jèn evolye. Ti jèn k ap evolye, nou pa bezwen ke, m ap tou ban nou nimewo pa m nan depi jodi a pou ti jèn ki ta anvi evolye. WhatsApp mwen se 829 805 50 33, n ap kontakte Pwomosyon Kreyòl kounya la menm. A di ke ou kontakte m nan sa l bon. M pa raple nimewo aktris, aktè, lòt manadjè nan videyo, nan team nan. So, mwen menm se pa m nan m gentan kapte, m ban nou li. N ap ka rele m nan 829 805 50 33. Se WhatsApp sa. N ap pick up mwen yon ti jèn ki ta renmen fè pwomo, l ap ka fè l. Epidemi an kòmanse epi pa bliye Maestro Black Flow, si w bliye non m rele m Black. N ap wè nan yon lòt ti videyo n ap poste.